Bonjou, bonswa tout fanatik ki toujou ap sipòte nou kote jodi a la mezanmi nou vin konfime sa kap pase an Ayiti kote nap gade la sa e prizon de Jeremi kote nou wè eta prizon an ye kote nou deja konnen yo pral debake anpe solda ameriken an Ayiti mezanmi pou yo wè eta prizon sa gad koulè yon kote mezanmi kote epa menm pou chen rete mezanmi. Eta sa prizon Ayiti ye nan Jeremi mezanmi nou deja konnen gade eta yon prizon mezanmi kote pou chèf yo al nan beny eta sa nou wè nan Jeremi ye mezanmi nou deja jodi a la nou vin konfime beny nan Jeremi nan prizon an kote nou deja konnen mezanmi an Ayiti nan pil chagren nan moman sa. Kote nou deja konnen mezanmi, bandi yo deja pran an Ayiti fè sa yo vle mezanmi, e ameriken sa yo k pwal debake an Ayiti mezanmi, gen anpil moun ki di yo pa bezwen solda ameriken an Ayiti mezanmi, ameriken sa yo pwal enskri chèf Ayiti sa yo kijan pou yo ka batay avè chèf gang sa yo, nou deja konnen gang sa yo an Ayiti mezanmi, kote nou wè jan yo kòmanse ap maltrete gang sa yo. E nou deja konnen avè gang sa yo fò gen bon solda an Ayiti. Tout tan pa gen yon bon solda, gang sa yo ap toujou fè gòl. M ap gade yon ti vòlò an Ayiti k ap di l touye 5 lapolis mezanmi. Jounen jodi a gang sa nan men lapolis yo. Nèg konsa yo pa t menm bezwen nan fè pale. Nèg sa se nèg pou yo te nan man rive koupe tèt nèg sa yo mezanmi. Depi se gang yo pran an Ayiti, gang sa yo sipoze al nan ti peyi san chapo. Nou deja konnen gang sa yo fè twòp krim an Ayiti mezanmi kote nou wè yon direktè lekòl mezanmi fè yon kadejak sou yon elèv an Ayiti mezanmi e yon pastè li ye ankò. Nou deja konnen mezanmi jou an jou an Ayiti mezanmi se pi mal lap pi mal paske an Ayiti nou wè twòp krim sa e kote nou konnen machin sa yo machin polisi pou yo ka mache pou yo ka al viktim nan bandi sa yo nou deja konnen bandi sa yo an Ayiti se tèt chaje e yon moun ki moute sou videyo sa kap toujou sipòte nou sou chanèl sa.